kite fè tèlman bagay dè misye nou pa ka pran misye. Epi, Sara, m vin kote w la, sa w konnen, ou konn misye se te nèg ki te renmen fanm depi lontan sou katye a. M konnen w, m ka jere sa pou mwen. Mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? Mwen anfòm wi. Bon, m te jis bezwen fè pleyonas. Depi lè w ap vin la a, m te gentan wè w anfòm. Mwen se Wood, e ou menm? Mwen se sè Fabiola. Ok, sè Fabio, sa fè plizyè fwa m ap pase sou katye a, so m potko jwenn opòtinite pou m te apwoche w. W ap pase nan badji a anba a. N ap met kèk bagay sou ou. Ou konnen. Ou konprann sa m vle di w la. Epi ou menm pou fè nenpòt kijan pou soti misye ban nou. Epi kòb ou tou la wi. Hehe! Gade m byen pou w wè cheri. Yon fanm tankou m ta parèt devan ti mawozo sa pou m pa ta sedwi l. Kòb la m ap tann. Non m konnen w ka jere di sa. Ey gade w bèl fanm konsa. Kisa ki nan tèt ou? Oh, demwazèl, e sa w te bezwen pataje avè m nan? Wi, sa poko hein. Kounye a m apèn kòmanse. Ou pa konn se yon sèvitè Bondye m ye? Ale kò la mawozo, yon bèl fanm konsa vin kanpe devan w lan. Kounye a l ap Kite mawozo, Jezabèl. Levanjil, sesi sela, sela, pran pòz pastè yon bèl fanm konsa. M ka kenbe w nan kòlèt m dechire w wi. Demwazèl, m pap negosye Jezi m nan menm pou lò ak dyaman. M pa bezwen vi w pou ti plezi sèks. M pap deplase la cheri. M pap deplase la fò pa degrennen. Poukisa w pa bay Jezi lavi w tou? M pap deplase la fò pa degrennen. Oh, oh, oh! Frè Patrick, sa k genyen? Ah, demwazèl sa ki vin la ki vin entewonp mwen la, frè Patrick. Kote w soti vin gate plezi m la? Kèk men, pa gen pwoblèm tande m ap kontra. Apa m nik di sè Fabiola frè James li nik vire l ale. Genlè e frè James li renmen tou? Kanta pou sè Fabiola a menm, men chak bò bouda sè Fabiola. Sè Fabiola rann mwen pa ka priye legliz la. Genlè m ap fè yon zak sou sè Fabiola wi. Paske m sispèk sè Fabiola fè m pa ka fè levanjil la. Moun yo ap priye je men nan bouda sè Fabiola rete. E pa fòt mwen, m tante. Antouka. Oh. Kot koulèv sa soti vin enstale l bò wout la m pa ka pase la. Men m pa vle pou koulèv sa vole sou mwen la non. Deplase! Pati! Bon, e pa gade l ap gade m, e pa gade l ap gade m. Menm souke l pa souke kò l. M pa ka rache retire l non. On bèt ou ye, on bèt ou ye ou vin ret bon bon y ap pouse w pa vle, ou pa vle soti. Deplase! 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 Ebyen koulèv sa yo. Deplase! Soti la! Soti la! Enben ou pa deside soti, enben e pou mwen yo voye w. Enben si m pa ka voye w ale ansanm avèk baton, m ap voye w ale ansanm avèk Bib la. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! 23, L'éternel est mon berger. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. NB Records, baby. Cheri, ou vrèman bèl wi. Mèsi bòbi. E m santi ke Bondye te pran san l pou l te fè w. Non pa, se pa sèlman èv non, men ou menm li te pran san l pou l te fè w. Ou konnen cheri, fò madanm ou bèl. M gen yon gason ki rele gason nan men m. Se gras Bondye. Kidonk, cheri a m gen yon vèsè mwen vle pataje avè w. Se nan Jan 14. Ou konprann? E vèsè premye li di, Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a le verset 2. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas cas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et puis que je vais vous préparer une place, et je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous soyez aussi. Kidonk, Jezikri t ap pale avèk disip li yo. Li t ap esplike yo ke li gen pou l ale e l pral prepare yon plas. Men l di ke lakay Papa l gen plizyè demè, gen plizyè chanm kay an kreyòl, ou konprann? Men kounye la, li pral prepare yon plas pou yo. E kote l ap ye a, se la ke yo va ye tou. Si Jezikri antanke Mèt e Senyè, li pral prepare yon plas pou nou. Ou konprann? Li pral prepare kote ke nou menm lòm imen nou pral demere. Tout sa ke nou wè n ap viv, nou vin jwenn yo la. Men se Bondye li menm ki fè nou gras. E gen yon bagay ankò ke mwen, lòm gen lakay li, lòm pa janm prete atansyon avèk sa. Ki se le dernier départ de l'homme. E lòm nan li menm gen yon jou k ap rive, li pral kite tè sa. E youn nan bagay ke mwen, de nos jours, lòm pa mete atansyon sou li. Mwen te vini men vid, mwen prale men vid. E gen yon pakèt moun ki panse ke yo gen bèl machin yo pral avèl, y ap bay moun desepsyon. Men non. Nou te vini men vid, nou prale men vid. Se sa k fè Bondye, m renmen l. Bondye bay tout moun menm nivo, menm kapasite dans la nature. Nou gen dwa dans la nature menm jan a tout moun. E gen rich, gen pov, men nou tout prale yon sèl kote. E m panse rich la li menm, li ta sipoze di li p ap janm mouri. Se malere a ki ta sipoze mouri, se pov la. Men non. Nou tout gen yon sèl vwayaj. Men, pandan ke nou gen yon sèl vwayaj, nou pa pral menm kote. Se sa k fè Kris di li gen plizyè demè la, li pral prepare yon plas pou moun k ap swiv li. Oke cheri a. Se sa k fè tou, li enpòtan pou moun pa mouri san Kris. Ou ka viv san Jezi, men ou pa ka mouri san Kris. M kontan anpil wi cheri, m santi m beni nan pawòl yo. Franchman, ou se moun pa m nan. M ap kenbe la, m ap kenbe pye Bondye pi fò. Wi cheri. E Bondye tou ap akonpanye w nan tout pakou ke w ap fè. Men m vle di w tou, se vre ke levanjil la dous, men li gen yon bò amè. M konn sa cheri, men lapriyè pa gen chèn li pa kase. N ap kenbe pye Bondye pou l beni fwaye a. Amen. Bondye kapab fè tout bagay nan tan l vle, lè l vle, lè l pi pito. Ok cheri a. M kontan anpil e mwen menm tou. Non, se pa te ou. E pa te ou. M ap tounen jwenn ou. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, frè yo. M pa t pale w. Pa fè sa. M te pale w, ou t ap di m konsa si m panse se mwen ki mèt latè, mèt latè se Letènèl. Enben jodi a e pa m kwaze avè w. M te di w m ap pran w. Frekan. M nan dwa al fè levanjil. M kontwole w ap vin di som 23, som 100. Frekan. Ti vagabon. M ap tann ou nan badji a. Kèt mesye! Bagay sa kòmanse banm pwoblèm menn. Yèswa bonm 3 jou depi map mache nan yon kwazad pou yon fi menn li pa menm ka kanpe bonm 5 minit poum pale ansanm avèl menn. Kèt! M gen enpresyon m ka fè mezi rès ane a menn m pa janm ka gen fanm sa non. Wood the King reveye w menn. Fò pa kite ti lady sa vin pran w menn yo pou jan ou bèl la frè. Gen de bagay fò jere. Yo James sak pase menm? Nou konnen nou la gras Bondye. Yeah bro. Sa w genyen papa depi anba mwen wap pale pou kont ou menm? Gon pwoblèm? Yo m pap baw manti freo, gon bagay ki vrèman ap domine m la frè. Ki pwoblèm ou genyen freo? Monchè m poko ka di w menn. A bon, antouka, kòm ou poko ka di m. Monchè, Wood, m felisite w wi papa. Yèswa bay 3 jou depi m wè w nan kwazad la. Se yon bèl jès li ye wi. Yon gran pa li ye wi. Frè James, daprè ou menm, ou panse mwen menm, e nan kwazad m ale vre? Sa k pase? M gen afè m pèsonèl m al jere anndan wi frè. Ki kòman sa? Yo, ou rekonèt sè Fabiola? Sè Fabi, wi legliz la l mache. Ou te, wi, m byen si w wè l nan kwazad la yèswa wi. Ok. Enben se fanm sa ki fè m deplase, yo ki fè w wè jodi a ban m 3 jou. Sa w di konsa Wood? Wood, moun pa al legliz pou moun non papa. An m al legliz tou frè. Mwen afè pa m m al legliz frè. Wood, kisa ki pi enpòtan ke prezans Bondye? Prezans Fabiola frè James. Yow, e li k fè m gen 3 jou kwazad sa la wi brother. An Wood, pou sè Fabiola w pral legliz? Moun pa al legliz pou moun non. Poukisa w pa pran desizyon pou mache legliz pou konvèti pou nanm ou sove? Frè James, wè sè Fabiola? M renmen l anpil. Wè sè Fabiola, gen sè Fabiola, se kòmsi se nan paradi m te ye frè. Wè papa, m gen enpresyon papa, pale w ap pale avè m la konsa la papa, sè Fabiola w ap kotize frè m. James, wè, e patnè m ou ye papa. Wè bò Fabiola, m prè pou m fè tout sakrifis pou li frè m, pou m gen fanm sa. Poze w tande frè m. Sa w ap di konsa Wood? E nan enterè w m ye, paske m vle nanm ou sove. Ou vle nanm mwen sove? Ou plis renmen nanm mwen ke mwen? Ok, sè Fabiola w ap pede al legliz pou li a, poukisa w pa fin konvèti? Yo, tanpri souple mwen frè m. Tanpri souple mwen papa. M konn sa m ap jere a. Poze. Bon Wood, ann serye, ou panse sè Fabiola ap janm wè nan ou pandan w deyò a? Poukisa w pa pran levanjil o serye? Petèt, sè Fabiola ap wè w ap fè yon bagay serye. Si l ap avè w, l ap avè w. An menni wi, an e jan de nou ki enpeche m gen fanm sa, an lanmou k rive jiske la, sa vle di la, James fò m konvèti pou m gen sè Fabiola. Se sa w vle di m? An lanmou k rive jiske la? Antouka papa, konsèy m ap ba ou, wè w te vin jwenn mwen ap pale pou kò m. Yo, kite m jere plan m. Pase m gen plan m, sè Fabiola fò m genyen l. Vle sa m di w la frè m? Sè Fabiola se plan m pou m genyen l. Antouka Wood, kòm m te jwenn ou la, m pa rete non, m swete w repanse bagay yo e l ap bon pou ou. Yo, vas-y frè m. Ben, aswè a, Lage pye w aswè a m bòdè. swete w wè nan kwazad la. Yo, lage pye w frè m. An, m konprann kounya. E pou jan de nèg sa yo sè Fabiola ap meprize m kounya la? Jan de nèg sa yo ki pral legliz chak jou, ti pantalon, ti chemiz, bouda yo sere, tankou e ti pousi men. Yo, gade jan m kanpe men. On blòdè resan m ye men gade. Yo, wè bagay legliz sa la, ou deki nou kite l la, depi jodi a la. Wè, sè Fabiola, wè si te mèt kay bòkò. Pa kwè m kwè Bondye. Te mèt kay bòkò m prale fò m gen fanm sa kanmenm. Wi men. Yo ou de ki jere frè. Ogou wo, yo di ap sonde pwen mwen. Lè m an kòlè, anyen yo pap ka fè mwen. Ogou feray, prete m poulen chwal la, pou m al fè yon wout o. Ogou feray, prete m poulen chwal la, pou m al fè yon wout o. Wout la danje, wout la difisil o. Wout sa danje, wout la difisil o. Cheval papa Ogou al rele mache prese. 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 Oh, papa! Gason, apa m pa wè gason. Ah men, nou la wi n ap frape. Dat m chita la, m oblije ap rele Ogou Feray pou l M te devan la, bon. M pa wè non gason. M te devan, bon m gentan chofe lisifè devan. E met boudo la non. M bay ba yon kout gwòg. Gason met boudo la gason. Ay papa. Mwen pa gen anyen k fèt menm non semèn sa. M pa konprann anyen non. Sa son derespektan l ye wi gason. Gason, gon fenomèn k ap devlope bò isi a. Chak jou de twa, levanjil kale tankou se djondjon wi. Tout kote se legliz bò isi a papa. Chak jou de twa konvèti wi. Tout kote se legliz bò isi a papa. Bon gason, lòt bagay ankò m pa konprann. Wi papa. Maten an m kontre avèk grenn gason. Men l ap mwen m se gra l ap gra wi, m pa konprann anyen non. Mwen tou papa, yè a lanjelis m kontre a misye, m bay misye yon lanmen moute, anndan m souke wi. Ou Ou tande? Ou tande tenten? Gade gason, maten lè mwen la gade manchèt la nan men m, m ale pou m mache sou l pou m tchake l. Gade manchèt la tranble, l tranble nan men m. Bon chans pou misye, gon pakèt moun ki vin ap bay, se sa k fè m pa djakonnen. Papa, bagay sa li anpil nan men nou papa. Men gason, jodi a fè 2 jou, demen si Dye vle fè 3 jou. Sa ti kòmè a fè menm gason?